catalizador de lo que se iba a hacer. Don Frank Charles Duguay fue el primer empresario del show de la noche de origen haitiano. Decía, hay que hablar con el Bori, porque el Bori viene de un barrio de Villa Mella y siempre trae una cosa, pero están funcionando. Entonces yo decía, hay un señor que le dicen el del albañil. Esa era la voz, bueno, él tratando de imitar a Frantz Duguay, que en paz descanse. Frantz Duguay, ou konn kiyès li ye? Sabe quién es? Frantz Duguay. Ebyen, Frantz Duguay se te youn nan premye biznisman ayisyen ki te pran chans li pou li te envesti kòb li nan yon show televizyon isit. Frantz Duguay. Ke memwa li repoze an pè. Misye se youn nan moun ki te envesti kòb li nan El Show de la Noche. N ap pale la de ane 80 yo, nan yon emisyon ki te trè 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 ekoute alepòk. Ke emisyon sa a li te pou youn nan moun ki trè trè, youn nan pwodiktè emisyon jodi a ki trè trè exitoso, ki gen anpil siksè nan peyi a, ki se Richie Santos. Kounye a li gen yon emisyon ki rele Es Temprano Todavía nan Kanal 9, Color Visión, Kanal 9, e chak madi swa. Donk, Frantz Duguay, se pa t yon moun konsa konsa. Frantz Duguay, se te yon gwo moun li te ye nan kominote ayisyèn nan isit nan Repiblik Dominikèn. Frantz Duguay te gen yon restoran ki te trè trè koni sou Malecón nan ki te rele Randevou. Frantz Duguay, li te fè pati de yon emisyon ke yon antite bankè te gen isit, m pa konn si l toujou la toujou, sou radyo CDN, ou CDN, 1040 AM, ke mwen menm mwen te vin fè pati de emisyon sa a, men emisyon sa a te vin chanje non, e mwen te vin fè pati de emisyon sa a, se te an 2012. Emisyon sa w ap koute a, li posib gras a Unitransfert. Septan dous, tout bagay li dous, ebyen tout bagay ki kòmanse gen yon fen. Li fè 5 è 59 minit. Madam, mesye, merci pour votre fidélité, merci d'avoir été avec nous, merci d'avoir été à bord. Men Frantz Duguay, mwen te gen chans rankontre li nan emisyon sa a, e se te an 2007, 2008, e konsa konsa, janvye oubyen desanm 2007. M pa raple m trè byen. Men lè sa a, emisyon an te rele, bon, li te gen 2 non. Randevou pou Ayisyen epi La Cita, paske se konsa yo te rele emisyon an, Randevou oubyen La Cita. Ebyen, mwen te gen chans rankontre li, nou te pale, bon, c'est quelqu'un de très humble, ou c'était quelqu'un de très humble, puisqu'il est mort. Ebyen, Frantz Duguay, li pa t sèlman pwodiktè, li pa t sèlman biznisman, li pa t sèlman pwodiktè de radyo, li te genyen tou pwòp emisyon pa li nan Super Canal 33, e yon emisyon m kwè ki te konn pase a 4 è di maten, emisyon mizik ke t ap pale de Ayiti, pase mizik, videoklip ayisyen, etsetera, etsetera, epi avèk lòt seksyon kiltirèl ke l te genyen nan emisyon sa a. Epi tou, Frantz Duguay se te atis. E n ap envite w koute yon ti brib nan mizik sa a ke Frantz Duguay li menm, li te, bon, sou youn nan albòm ni yo, paske li te gen plizyè. Soy un hombre moreno, yo tengo mi propio destino. Well, se te yon quelqu'un de très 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 prometteur nan kominote ayisyèn nan isit nan Repiblik Dominikèn. Frantz Duguay pa t yon moun konsa konsa. Se te yon gwo moun. Donk, an onè a Frantz Duguay, ebyen, gen anpil moun jodi a ki chwazi pale de li menm. E nan anpil emisyon, se pa sèlman mesye sa a ke n ap koute a, se pa sèlman li menm ki pale de Frantz Duguay, gen anpil lòt moun tou ki pale de Frantz Duguay. e anpil lòt moun ki p ap viv isit, anpil lòt moun ki te isit, ki t ap viv isit e k ap evolye Ozetazini, toujou ap fè elòj memwa gran òm sa a ki se Frantz Duguay. Cédon, se youn nan yo ki rekonèt Duguay, ki te travay avèk Duguay. E Prince Nello, se te youn nan moun ki te rekonèt Frantz Duguay, etsetera, etsetera. Mezanmi, Frantz Duguay, un nom à retenir, un nom à mémoriser. Si ou menm, Ayisyen, w ap viv isit nan Sendomeng, si Dominiken kapab gade w yon lòt jan, yo kapab gen yon lòt konsèp de ou menm, konnen ke Frantz Duguay pou bokou nan sa. Pa janm bliye sa. Epi tou Frantz Duguay tou te gen yon radyo ki te rele Radio Dos. Lè ke mwen te Ayiti, mwen te konn koute, lè ke nou te konn koute After Hours sou Radio Vision 2000, After Hours te toujou, non, Radio Dos konn releye After Hours. Donk, moun k ap viv isit te konn, Ayisyen k ap viv isit, avèk Dominiken, byen antandi, konn koute emisyon After Hours k ap fèt depi Ayiti sou Vision 2000, yo te konn koute l isit. Tout sa se Frantz Duguay ki toujou ap chache amoni antre 2 pèp sa yo. Frantz Duguay, un nom à retenir, un nom à mémoriser. Que son âme repose en paix. Eric on TV Show.